A chak fwa, peyi sa pral kone, yon etervansyon militer, freze soye bieneme, yon vini ansam avek yon bagay, pou plan sa kapab arrive reisi, e non selman sa tou, le ofin desen nan peyi da iti, kon lot bagay yon kite. Medan matkwanzele zemesye, fos miltinasyonal rentre nan peyi da iti, ok, jounen jodi ya, ge apil monev kap fete, pou chanje misyon sa, an misyon pou la pe. Ki sa yo pral rale mette sou tabla, pou plan sa kapab reyusi? Se sa mbra li eksplike yo. Eske jodi ya, ou tirese le soukaj jovenel Moïse son priorite? Eske se sa baye la e jodi ya? Non. E pou ki rezon tou, nou oblijal la. Ki sak dey e sa? Mwen se otomatikman ki aksyon sa liv le pose, men mwen malgade, malgade pou mwen, Ki sa ki kache deye desisyon sa yo? Pou ki sa? Gen yon ordonans ki soti. Dernye ordonans ki soti nan kat dosye sa. Mm -hmm. Li epengle yon seri de moun. Li voye yon seri de moun al juje. Devan tribunal, kriminel. Mm -hmm. Juska prezen, bako ne sou wakou an ou menm foko. Boko, boko jem wakou ken nan moun sa yo. Al juje. Da yo gede, nek nou o site. Yo dou se persekisyon politik. Nek yo gwo lide. Yo gen reprezentan yo nan CPT. Nek yo ap chache oh. replase moun. Sa vezi, nek yo yap aji an tout impunite. Nou, koman vle, Pousal pou sal pou korezou, depi nou nou afe de wotire se le soukaj. Ba kwa pren? Nou sa vezi, ke li pi important pou Kom si mdadou, ale nan pati sa, ke gen yon pose ki fet anay ti la pou nou determine kombi yon ap bay chak nek ki te implike nan an sasina? Sa ve ti vreman nek ap fon pose seryoso bay sa yisi? Eh se la pou komprende se ke gomisyon, gari koni gomisyon, e mem sou ta de nek ap ti reflech yon sou lot konsey prezidentiyel ap kase met nan bol. e gouvenman, gouvenman ap pase konsey ti tap sou do me, yon pa ka antonyo ak lot, me kesyon asasina prezident, Markus, msantine gyo antonyo sou non, mais, si l paka l -paka... L pati sa. Non pa pa antonyo pati sa. Pendan ke nap okupe populasyon ansem avèk lot distraksyon, nap chèche de jounalist pou baymanti pou nou, epi anba anba nap prekoman kapab efase tout prev sou kesyon asasina prezident. Paske kay la rete yon eleman important Trè mm -hmm. trè important Paske tout otan poko fini Ansem avèk posè Moun ki te peye pou asasine prezidan Nou poko jan mare l meto kote Se mm -hmm. le baka soti sou kay la Ni tou nou baka di mse problem Mâchin nou genye Poun vin nan espas la Mâchin sa wakite pran pil bal Paske anket poko fini Poun vin nan espas la Ou baka di met kay la apman de kay li Ou baka di met kay la apman de kay Paske mwen ki te depase met kay la la son Son do, son ba yon e nasyonal liye la. Di e depa se yon kesyon de Met Kaila. E? Donk ou baka di m ke Met Kaila bezwen Kaili, la pfe de dimos pou l rekuperi Kaili. Menon, son prese dan da yon weke moun yon do Kaili. E pou kelke soan, kontra ki yo te ga Met Kaila. Transaksyon ki te fet la, Met Kaila ap ton. Panske wè well, la, li pa yon kesyon de fanmi jovenel, li pa yon kesyon de tizanmi jovenel, li pa yon kesyon de fanatik jovenel, Li, c'est une question d'intérêt national. Son président mourit. Elle n'est pas même national seulement. international tout, puisque il y a des gens qui à l'étranger qui impliquent la donne. Claire. Donc, on doit se pas traiter la légère. Donc, ça montre dans quel niveau nous banaliser tout le Nous ne pas la population, nous ne pas respecter gens. Ça montre dans quel niveau nous ne décidons pas de faire justice en Haïti. Bon, avec ça là là-là. là. là là, au justice, non Klae. E, gay kon yon mont li fe misyo la. E mons ke negi si pap demisyone, yon pap rete konsa ou demisyone, faw pou se deyo. Le fet sepleman ke gay kon yon ale, pi se minis finas la. Mwen bachan mwen ti mwen msa nou. Premier minis a, yi ke nou mwen mwen konen bien. Da yon mwen mwen zyol nou pa kawen bien, pis ke l toujou kon chapou. Le fet ke se li mwen kweyo bay, premier minis a, yon mwen ki pa mwen, yon mwen tre pat jam nan peyi ya, l pa mwen mwen kon pon politik peyi ya, alons ke met Karolos Herk à chaque fois que le premier ministre a quitté le pays, il y a ces lits qu'on a comme A.I. Vous l'avez dire que vous parlez de ce monsieur encore. Il y a des gens qui commencent à demander pour vous remplacer parce que depuis le là, Non, un si mikori, le... 순... il... clients, monsieur, je C'est client, monsieur, qui a libéré la prison. Ancien client. Lui, c'est avocat. Gros problème. Gros bon, problème. Donc, est-ce que je dis, là, c'est ça qui est important nous refuser Foucault faire ça qui est important ça qui est prioritaire avant Bah bon ça Bah bon moi-même ça ce qui s'est là est-ce que c'est grave mettre calais Il Gaza besoin de psychopathe qui s'est passé même en réalité Mbakwasi, Et, comme si la pouce arrivait dans mon pays monsieur, pou, mouri, juska, baka, fokin, go, pour un président mourir jusqu'à présent pas un gros procès ça veut dire depuis y a transition pas faire procès Sa vezi, se yon sekurite akapèche ke yon seri de posè fè tou? Mwade sa mini jistis la pwè. Sa vezi, debi nou transisyon, pa gen ken gro bagay kon yon ka fè, aloske se nou transisyon, menm pou nou da profite fè yon seri de gro, gro bagay. Mba kobran? Tout nèk teman de transisyon, de ruptur. Sa vezi, ta pal gen kouraj pou yon posè yon seri de gro aksyon pa den la transisyon, men kou gen transisyon, mwen tout moun rale kwayo, renka kwayo, pabli fè an yon. E pou ki san teman de transisyon an? E pou ki san tap goume pou li? Mba akoban non? an <laughs> e? Bon, gason pa mwen, mwa praplem, padan Jovenel Moïse te fèk asasine, e genye notre chèr met peyi d'Haïti, i gen pa pya nan men yo. Oui? Pya espérans ki te deklare kaj Jovenel Moïse, te go kantite la jan, Makis! Akon sou te rapplo, sou rapplo de deklarasyon sa. Se sak laje ou tap leve kaj jovenel. L'ajan tapil, l'ajan te gra. Gèk te fe konen, l'ajan sa se l'ajan pou ke yo tal konstui. Alors, pou jovenel tal fe bankan, tout sa. Rapport di nou tou, alors le messe ne temwanye ke... Yo te vin yansama vek badyo, yo leve sak l'ajan, mette nan masjid bo. Kote l'ajan sa yon fe. Petek nou te kajon nil, pou n'achete materyel pou la polis pou mette sekurite. Mm -hmm. A fo. Se la mabdou gasom, wè kesyon. Pasè, lò wè mdou kesyon eleksyon nan peyi da iti. Retire peyi ya nan sityasyon sa. I ka prene pot 5 a 6 an. kon sa kapaj chanmge. Wè, wè mte dou nan elek, na 2030 eleksyon, kapaj chanmge eleksyon ankon. Paske, ma kle ansan ma vò, Markus, avan asasina jovnel Moïse, neg nan politik nan sekte privè par rapport avè konseri de aksyon ki tap pose, yo tap fè de zond. Paske, genyen divers ... Chef gangi ekspliko ou, men aki yas yo te kon ap fonksyone pou fe de zot nan peye. Mm -hmm. E ou te la ou tap suive koman politik la ap deroule, ou te wè koman an seri de politisyen tap mache nan radyo, nan televizyon. Mm -hmm. Sak te di imediatman jovenel, ale peye ap rekomansè fonksyone normalman. Si moun nan ka foun deklarasyon kon sa, se panse ke li ge kontrol de zod la. E sal vle di? Oui? Li kon ki es ka ap fè de zod la, al ka jere de zod la. Se mm -hmm. sal vle di. Mm -hmm. Da kwa vwe? Le goun lwa ki dzou kon sa ke imediatman brezidant ale, nan mm -hmm. ki sekurite sou tout fom. Sekurite publik. Sekurite ekonomik. Mm -hmm. E non selman sa tou, sekurite alimenter. Populasyon ap jwen manje. Sa vle di, si nan departement la tibonit, gang ka ap feraye ou ge kontwal gang yo. Imediatman, prezident, pa la, ebyen peyizan pral ge posibilite pou l kontinye fe jadel. Gang nan pape egziste nan espas la, rat kap manje di rial pape egziste anko. Paske w anonsen la sekurite alimenter. Sekurite publik kote, populasyon ap flanen nan la ri, e gang yo ap an kote. Ou ge kontwal gang yo ka ate nan mm -hmm. lakou yato. Sekurite ekonomik, ou ge mafya yo ki fonse lan sa makou, ki kembe ekonomi peyi ya nan gagran, mm -hmm. ki la koske l'ajan pa ka sikile, populasyon pa ka deplase, nou kembe, komet adone, la plipa nan yo se ou menm ki importe manje nan peyi ya, do gonja yo jere kesyon manje ya pou kembe populasyon nan nagran gok. E sa k te di ou tou, imediatman prezident pa la, kidnapin nap fininet. Mm-hmm. Se ke, masin kidnapin nan, kanmem, sa karivopage tout gro klea, men kan, ou kan rentre nan la kouwa, ou ge kontrol baz kidnapin nan. Nou klea. So. Bon, mwen ti, mwen ti, mwen ti, mwen ti monsyon. Mm-hmm. We, mwen men joun pale de diverse form sekurite. Mwen men, mwen men apil. Pase wap pale de sekurite ekonomik lan ou jan pou yo trete kesyon mafya ekonomik lan. Sa mweme nan pil. E, mek, yon nan pi gwen sekurite gen nan pi ya, yon nan formen sekurite ya ki pi important la pou njeri tout. Petat nan pil nan nou pa panse a sa, men se li kap krasi pi ya la baz. Se esekurite politik. Wap prene politik pa jen pale de konsep sa nou. Panske se li menm sa, e yo menm sa konsep ni. E sekurite politik la, wakon ki as ki fèl nek politik? Dabor, gombo mwen se te, te di sa, mte bie reme jan l devlopel la, e, Et... tro pati politik, wakon sa pati sa ye, ki kote liye, wakon ensil eksiste vre, plus ke desan pati politik, mou nan doat, mou nan go, chak nek go pati politik de kat avyo. ou par contre qui compte et auquel légitimité ou par contre qui il a des de riaux ou par contre a si des riaux ou par contre ces existent vrai trois parties politiques qui viennent faire que la résout nos crises, ou par contre à qui est pour parler. parlez ou par contre à qui est pour parler. parlez y a généré crise et leur résout crise là ou par contre à qui nous pour parler. et en plus de ça tout n'importe quel fait politique là lui-même les li n'importe salve fait n'importe salve les qui viennent qui viennent faire qu'on parle ou pas ou pas ou pas en sécurité ou pas en sécurité ou même Koman vle pou anek politik di kon sa ke, e na bloke peyi a 3 mwa, 4 mwa, apre sa nan, pou ete konsantou blokon peyi? E lor bloke peyi an, oubliye si gen pak sou ekonomi peyi an? 2 jou an peyi bloke. Mm, Gade, li ka fe, enflasyon, tout pribo di monte, 17 wote, e gen gen apas, jem kare de san menm janko. 3 jou an peyi bloke. Gade, se menm jen, moun ki met se wap kopren. Ou empeshe san sekule nan ko. Sou bloke san ou pati nan ko wa. Eme, res pati ah, kote se moun. moun, moun, moun Tout organ sa yo, pap jwen sa, pap oksijen li. Yap mouri. Kler. Sou bloke san bak arive nan ko, nan, nan koe a li menm. Otomatikman ko a mouri. Ou bloke san bak arive nan se vwa. Otomatikman se vwa mouri. S...

Nou a ronde ki sa l kopren de politik? Li pa ronde ki sa l ap zi? Paswe, l ap fè ronseye de deklarasyon. Lok ok peyi, bloke peyi, men pa kompren ki? E konsekans lok ok la. Ki e pak lok ok la genye sou ekonomi peyi ya? Ki jèl pral fè timoun pakal l ekol? Ki jèl pral fè gen plis gang? Ki jèl pral fè peyi ya? Pri tout prodjou pral montè, donk enflasyon. Nou sou 6 anè la. Sa vle di depi 2018. Selon Monk Mondial, Gomba yo e le kontraksyon ekonomik. Sa vezi ekonomik peyi a ferme net. Pa gen ekonomik. Men yo ne rezo ki fe sa. Se poske diye toune la fe lok nan bloke peyi. Instabilite. Gang, koun yan la men. Se pa pale. Donc sa vezi. On peyi pa ka arete le bloke. Men pou an segon. Anlorske nou men nou fene bot 2-3 an lok woy. Oui? Bon, sa ki pa ete fene ou spesyal la. Se poske nan vive toujou. Yon man gen tou. Se vwèm ou pef spesyal nou ye. Yon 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 yon. nous faisons nous pendant trois mois nous faisons plus que 3 mois. nous faisons là encore et puis nous continuons à vivre nous et nous après l'autre là c'est pas changé Marcus oui on n'est pas vie. changé mais c'est pas au miracle. a changé c'est que plus difficile et me, les mm. garçons, mais garçon c'est l'âme nous là pour 2000. Je ne nous mais nous de temps en temps parce que Lofi nou fè tout de zot sa ou nou peyi. Ou gen de pasteur. Bakis, mwen mè mèm kon ap gade on seri de manifestasyon nan deye jovenel Moïse. Si gare kon ni pran youn selman la kè, kriz gade jak pran gare kon il sot tobe ywa levewi. Jèm ap gade et gale blan kap machetakou pou lisekrasen nan vatnyen gason. Sil pran dechale kon sa, gamoun nan pedi tetliwi. Pake problem pou manifestasyon en fèt. Fait. Vous n'avez pas de l'autre ok pays Non, l'autre ok pays. L'autre ok pays, y a pas la donne L'autre ok pays, y a ok déjà. L'autre pays, y a tout l'autre ok là. pays, y a l'autre, ok, oui. Parce que, bon vais m'expliquer un bagay. Pour nous arriver là, il faut que nous comprenions qui ça qui fait. Vous sortez dans la question manifestation pour l'argent pétro-caribé. Puis, a manifestation. Manifestation sérieuse, manifestation enragée dans la coupe entre-presse. Toute couche couches de patisipe kot kom lajan, kot kom Petro Karibè, mna di lajan ankon. Mm -hmm. Kot kom Petro Karibè ya, se sa, yo fe mayo, yo fe banè, sha, atis, yeah. tout moun apre le, kot kom Petro Karibè. Men chou ne chou joun di a pose tetou kesyon, kot e moun sa yo pase? Eske yo mouri mèm lansama avèk Jovenel Moïse? Ou biye eske o jwen l'ajan Petro-Karibia Makis Sak pase Mem moun ki la manje l'ajan Petro-Karibia Se mem i mem anka Ki bayon pati nan l'ajan Pou fe manifestasyon pou jete prezida Paske sa prezida ap fe al panan intirel Sa son pati Le ou e sa pa mache gasom Yo vini ansem avek program manifestasyon Preske chak jou pou ou. Le ou vi nan seman vek program nan, yo a pa avanse, yo a pa avanse nan seman akou. Yo ou an manifestasyon an poko kakenbe. Nè gyo diket, fok nou mette pima nan bataye la. Mm -hmm. Pima man nan bataye la, ou pral jwen pastefoj paste bataye. M raple m pastefoj nan l'egliz li souche devan tou le fidel li te di l'Eternel des Armées. Bon diyo nan siel la. E sak fo wè? Marcus. Tout an tan san jovnel Moïse pa fin fè travay gen pou fè nan peyi d'Haïti. Paralè pa ka chanjè. Dek... Gen a ki te fè trok gro deklarasyon. Bon diyo nan siel la ba lon misyon. E la misyon se sove le peyi. Sove le peyi an ba men ki yes. An ba men yon gren neg. ki te emproves, ki te aplote banan, ki se chovne l mouy, san ba mè misye, yo pral sove le, le pey. Fidel yo di, amen, beniswa l etenel, aleluya, pa se pey ya pral sove, Haiti ap konè yon sityasyon difisil. Mm -hmm. Gen, pas te batay, mba detounen yon outen, ashi mongas. Li mèm sou tab, ansan mèm vek neg l oposisyon, Ganyan rejwen nou pou nou fe bataye la. Mm -hmm. Koske se gouvenman sa, se sistem sa ki la, ki mette nou nan posisyon sa. Rejwen mwen, rejwen nan posisyon an pou nou fe bataye la konti Jovenel Moïse. Ok, pa gen problem. E negyo vre, konseri de bandi, ki te jis sen domen, ki te kouri, ki te peyi da Haiti, nan peryode preval te, te, te prezident, rappele ou, koman preval tap frape nan kesyon insekirite, ministate la, etc. Yo te kouri ki te peyi ya. Palman ten nan potou mwes, leve ou al chache gang sa yo, nan masjin ofisyel sou fontye bagay mwen mkonen, pou yo vini nan palman avek yo pou vini fe de zon. Gang rejwen nou pou nou fe bataye la, Ou pral genye de politisye, gangyo site noyo, Nenel Kasi, André Michel, le SDP, pas se pran Boulos, Timitri, gangyo site noyo, Yuri Latorti, Mabek Youdil kon bali Tizel pou bloke, e, e, e Boulos kon bali Timoto li pou bloke, André Michel kon rele bali Tikobli, mwen se yo menm kap temwani, mwa kon relasyon yo. Ok? Mm -hmm. Ou sa pou bloke. E ou pral genye yo gwo, gwo politisye, Achela, ki soti si nan menm depatman anseman avèk Jouvenel nan radio tout moun te akande tout moun te branche paske tout Haitien te panse imediatman Jouvenel Moïse Fin mori Haiti pap nanive ou Republik Dominik e nan les Etats-Unis nan ap tou rentre direkte ou bien nan lot peyi ki pi avanse toujou gason vide l'huil sou wout Beyon, politisyen, moun kap dil reme mounou, moun ki dil ap travay pou mounou, moun ki dil ap batay pou retire populasyon nan sityasyon difisyon, moun ki dil ap pale pou moun ki nan klas defavorize, moun ki nan katsye popilye. Moun ki dil ap pale pou ti machan, pou chofer, moto, etc. Mm -hmm. De milyen et de milyon sitwayen a yisi ap koute, nasyonal et internasyonal. pou di vide l wili sou tèt moun. Vide l wili sou tèt moun. Tèt chajé. Ou asou so diya foukou? Mal passe la nan moun di papa. Ou asou so diya? Mm -hmm. Poun msalou pou bèto. Sa montrem ki yon sekwiti asè, li nan tèt negyo dabor. Kle. Koman pou an senatè ou bien an ansyen senatè. Senatè d la republik, oui. Ou al mou senatè li goun histwa. Ouè, etre sénatèr dans e, la romantik, par exemple, son moun ki saj. Son moun, le souvrien pa la, ou ka konfye le pouvra, paske son saj liye, la pou fè la par de chouz. Li pa prèparti pou entel sou entel. Li pa pese entel kont entel. On sénatèr son moun, en prinsip, ki saj. E, e sa k fè, ouè, le sénat, tout koto. Sè wè, sè de moun genè. la vie et qui connaît intérêt national au pays haïtien au pays il les haïtiques ont histoire et sous ce haïtien c'est patriote patriote c'est quand même par rapport à pays ou bien on se ou bien c'est cap vivre côté là ou bien c'est cap vivre au prince pour m'aider à l'huile dans la rue côté haïtien passé Paske ou nou batay politik. Men batay politik, sou seriou kom senate. Senate ou mdou. Sou batay politik ki suppose fet avek mga bab di nou konversasyon. Sou batay dialektik pou liye. Ou baka nan ke bezam. Sou batay dialektik se kom senate djou, ok. Ou goun diskou pou konvek moun yo kapye yon fasyon lot la. Men se pa fe aksyon pou fe lot la detwit et li yon kon. Bon, lomete luy la te ya. Ça arrive que son femme ou qu'elle passe là-dedans? Une famille va passer. Si elle dit une grande famille va passer. Il a été à la famille? Eh, famille c'est ça qui est. Famille c'est ça... maman Bissette. yo, papa yo, petite yo, madame yo, avec famille madame yo comme ça. Yo assurez immédiatement au chef. Yo retire tout le monde dans le pays d'Haïti. Yo mettez à l'étranger. Pi si ti t'yo pa pral pase nan blok sa. Paswe, se lak anpe sou tet mon pou ap vide l'huile, pi si ti t'yo ap pase nan zon kanap e ve pou la l'ekol. Ti si nou nan ka mouri. Li pa la. Kotel metel la nan pe, il metel la tou, li asurel ke gon sekurite. Li asurel si gon katouche ki tire, sa pa pase inaperçu paske gon anket ki pral mene. Li pa pral metel ne pot kote. Mm -hmm. Même si encore la critique pays sa c'est pays ce qui a Haïti avancé, même gade vous tout le monde contre madame Yapiti qui est, c'est dans pays sa qui a tout pise Haïti. Donc, on y a là, Haïti ensemble avec pays ça qui est soupiré, mais... Parce que si la a fait peur ou mal, si la a fait pays ou mal, madame Yapiti ou pas dans l'autre pays sa. C'est là, et c'est là que la population en comprendre. Dans qui niveau voit y'a bloffé, dans qui n'y voit c'est menti, c'est soubloffé. Donk, leke jounal, leke politisyen, senatè, paske yon nom te ki senatè, li aple l ka vin prezidant peyi ya demen si dievè. Stafè. Donk, fin fon deklarasyon kon sa, vide l wili sou tèt mon, pou manje moun. Kon ya la, lo fin fure sa nan tèt si haisyen. Gede moun ki pap men bezwen kon, ne ki konsekans sa pral genye, pou l montre ou ke li nan batay la. Se menm jansan ma vek, Yon ti bandi ki ban kote yon gran chef gang. Chef gang nage kote li ve l pap touye nou. Men ti bandi a san l picho. Paske l vle montre chef la la p travay. Nepot mouni jweni ral vide bal sou li vide la te. Se vre apre sa ka rive chef la bal on ti tek zor. Men kone, men siye men san l chon pap pap la l pap nan rance. Silvo e lon kote, men se rati bo a zekraze tout bagay net. Ebyen. Il militant a dans la ria sans yo pichot yo vle montre que veulent même yon en yo dans bataille là y a bataille pour changement vrai Yon prend nèg yo très au sérieux Yon prend yon et bien immédiatement Evalier Bob plan fin dit, vide l'huile, jean j'en proverbe la dit moun ki di mais koulève la lik yel, ça qui ce c'est pas au même qui gè bâton en kal mais yon moun kal passe nan tête moun nan ki vide le wil non. non, qui est-ce qui te fait déclaration avant c'est Evalier. Dok se ou mèm kal vide lou la sou tèt mèm nan ki touye moun nan. Koun ya, lò fin touye kantite kretien vivan sa ou di wap batay pou yo. Ou di se sou kont prezident. Koun ya pral di prezident kriminel. Se ou kriminel se pa prezident. Dok koun ya la, le tout kalite krim sa ou fin fet. Le nan rade yo yon jounalist kan P. Marcus pou l'dou, mge kontak pou zam, pou bal, mla ajan, pou n'fout vakabon bal, pou n'kraze komisariak, Epi kon lo te kip ki djou Kampen de barikat la sel avni E mwen men mwen Mwen ka temwanyen mwen konsyant mwen te gen l'esprit Dejen mwen te nan tet mwen Pwede mwen map pase Mwen brale edelman Map sot si kwa de bouke apye Marcus mm -hmm. A se peyi lok barikat Dout kote ouais. Gen machine yo bay pase Ase yon kesyon de baz kap jiri Nan taba Avon prepon Nan kafou marasa E goun lè nan del ma, an del ma 19, an del ma 17 nan zon machè, sè ra dotan pi l moun kakon zon zan. Mab gade machin ofisyel, politisyen. Le ve, dey machin yo fap sè ra le 9000 mè, mm, tout nef, lonje bay jen gason, kafou marasa. Kafou, e, e, avon pre pon taba, nan espasa. Se, machin, vit deson, rase, ra, ra. Kampè de barikad la se la veni. Ya bayzam. Epi jen gason sa yo menm pou yo bay ti machan kap pase sou moto. Fò bayon 25 goud. Fò bayon 5 goud. Ebyen, se kon sa yo baz kat sa marouzo renfonse karima. Ya bayzam nan tout kote. Jounen jò di ya. Sa kap pase ya la. Li pa just leve vup li paret. Son kote li komanse. La nan gyo dou met epi kliz. Eske batay la merite epi kliz. Rapidmon pat mou flero kidnapin ki vup ki monten. M'raplem, 1è me, 2021, la jovenel Moïse Tal inogire e, e Baraj Marion. Jovenel tap explike ke kidnap in nasyon, kidnap in politik, etc. A gyo di jovenel wou kon non chan. Se lè sa w pral vide pi man, nan dosye fantom 609 nan peyi da iti pou fe di zon. Tout moun sa yo ki mouri. Ouè populasyon an tap chante, jounaliste nan tet manifestasyon, si nou pa avoye jovenel alen ap mouri. Jounen jwa di a maki, se tou vivan, wè yisi ap atre nan simitye pou lal kashi pou ensekiritè. Se tou vivan. E depi lè jovenel Moïse Finn mouri, on dire se jovenel ki tap kenbe. Sè li tap kenbe pou an pechon seri de bagay fèt nan peyi da iti. Imediatman jovenel asasine, bam! Ebyen, gon rigol sank pasi spon koule nan peyi da iti 24 sou 24. Ma kon sou fèrimak sa. Hmm. Stipan de Jovenel Moïse te la, gonsèri gon de rapor masak ki te kon apsoti jusqu'a prezant, ni mre mèm ni ou mèm nou pa kompren ni tèt yo ni piye yo. Apre asasina Jovenel Moïse ki kantite masak ki fèt, koumi rapor ki prodwi. Nou tout konsyen. La ant che me chan e baz kat sa ma ozo avan mèm yo te rentre nan kesyon. Viv ansam. Kon kantite moun ki mouri nan zon kwa demisyon, de nan zon chada, zon sa santi Yo pa ka kontrole moun nou. Moun mouri, moun mouri, moun mouri, moun mouri. Kombien rapor ki soti? Le sepe solei se toujou mèm kou dboa. An pil, e, mèm djou, denye kouk poutouye kouk wèmètre alè kreyo makè, jodi an se 21 septembre 2024. Gombata e kibra alpète, wèm kikote alpète, la pète ant klas politisyen yo. Ant politisyen yo ki met ansam nan. E ki sak pral fè yo pète batay la? Se san jo vnen li. Jo vnen li yo manjansan apre sa. Yo batay pou yo goumen pou yo pran pi plis la. Bon. Mba konensi Mba konensi si ki lè lap vini? Mè lap fèt. Mè ouais. lap fèt. Mè lap fèt. Mba konensi Mba konensi si Beto li mèm tou li yo kou an de lè lap <laughs> <fete. laughs> <laughs> fèt e? e? la. E Beto apatil yo kou an de lè lap fèt. Mbe sal yo Beto. Mbe sal yo Beto. Mbe sal yo Beto. Beto, komon e? Koman la vi a e? Nou paton donon nou paton Non, nou batado mèm. Ese verifye si son an soti pase nou batado mèm. Ok. Beto, ok. Beto apre preparel pou nou monte. Ok, reba ala. Si, mwen mwen mba mba nek kabral zi fok gen dizod. Men si son kabou yak pou pete. Poun kavan se ke l pete. Ok. An menm tan m di m ba fanatik de jod, m ba fanatik batay, tire kout bal. Men, bon ti, pa wol ke m te apren an franse, on ne fe pa dom let san kase de zi. Eksateman. Paske, ma kisman m zon bagay. Ouwa sel fason pou zeyan pa tapete, bo m eksplik okle. Mm -hmm. Sel fason pou zeyan pa pete, se omate nou remake tout klas politike la. Pas se pre gari koni, Mba kont ki kote wap bay populasyon an randevou. Pase pre ni le gang nou tout net. Mm -hmm. Ni sekte privé. E pi nou fon konferans nasyonal. Bou lòs paret, bou lòs di me koti temte vòle nan peyi ya. Nan samte vòle, pi l moun ki kite kayo, mbre pou mbay 25%. Yowri pasel fèmèm deklarasyon. Matè li vini, eh, eh, la valas koman mè se sarè le kid nan tabar. Docteur, je là. Titid, titid. Titid vini, dit, non, là, je me dévolais. Ah. Mil multimillionnaire mil ah. et Eh bien, bon, boyon de 300 millions pour construire. Tout monde vini, il a dit, mais ça, a a fait. Tout monde témoignait. Nous toutes tous sincères ensemble avec tête, parce nous tous, ces volé, nous tous fait mal. Tout monde vini, il a témoigné, et puis nous sémenter ça pas fait encore nous faisons des choses à la haïtienne. Et puis, là, après, nous faisons une action comme ça. Nous retournons fait... dans la constitution 1805. 1850. Nous recommençons le pays. Malheureusement, nous ne pouvons pas faire comme ça. Y a là, nous ne pouvons pas faire comme ça parce que moi-même, je n'ai pas accepté pour ces crèmes Ou même nous oui, pas accepté pour ces crèmes bralari. Goût, nous ne pouvons pas accepter pour faire ça, frère. Et puis, puis nous pour corriger l'autre ou t'es rentré dans des ordres là. Et puis, nous ne pouvons pas faire ça San sa nou te met ansam nou kou le ya, i pral tombe sou nou tout. E klas politik la bata i pral pete antre yo. Yo pa bezwen gang nou pou al tire lot. Se granjou ne, ma ki sra le kre yo, ma ki ga son. Mm -hmm. Le tout zan, mi fan, mi kap koute yo, pran sa. San bon mati, ou pral leve, ota de politisye sa rale zamne il fizye sa. Vi. E bata la pa prete la selman, no? Li pral fet nan klas e, e, e boujwa yo tout. Gan pil mi la touge pou kwa zaka dav yo nan la harina peyi da iti yo. Paske, an pil moun kap fe mal, yo pa panse si onjou bagay la prive sou. Paske le yon fet, le de fet, le to a fet ou di kite me lem, ou mette te tan yon bon maten maladi ya prive devan poto tou. Kadav la ge pou prive devan poto tou. Paske jounen jo di ya, se preske tout moun kap soufri. Se vre ke wap fe la janan ensekirite, moun pa ka fonksyone, moun pa ka sikile. Pas ko, kon pa kon ki koton balman wap pase. Ou ka ap ven enek e, e, vivan san myo zamak bal. Mm. Men, ou leve jodi a se wikil mm. ou di, mta fon desan male, male dekame ou male mpase pou male, e, e laba di pou male pon ti plezi, men ki koton brel pase. Ou brel depan son paket la jan, ou brel tre sispek, sa ka rive, bondi a sot fi, men sevel lip, sevel lip len, epi kou nye mm. la pande wap pase. Yo kone sepa tou anse ou men mkap bay zan, men pi... yo mèm yo, yo, yo pa nan sens yo pou mouman epi yo plentè tou viktim wè. Mm -hmm. Donk wè fè la jan sè vremen wè wè obligè reton kote nou ti chanm kaj. Kan mèm li ki konsekans sou. Li fè gwo gwo efè sou. E sonjè gwen prezidant mouri. E prezidant sa ki mouri a fred. Hayayayay, ma kris gansom. Mwen sa mwen ka, ki pral passe mba avi pale. Yadim ge mouche kabrit. E bagayem dik fèt pa fèt nou. Yad fèt vwi. An avansè gansom. Bon mwen mpase ke e, gen api moun ki pe sou anonsi ou la. Men mdezo le bon moun yo sou ap fè politik pou chanje peyi ou bak apè. E pa gen ap fè konteks, pa gen ap fè mouman, nan tout mouman, nan tout konteks, depi politik kwa ap fè, ou bien batay, politik kwa ap menè, li vize, li vize, chanje, kondisyon la vi moun, li vize, Fait pays a fait progrès. faut attendre à ce que le bras soit difficile. faut as, attendre à ce que Genghis traite par le camp de ou Il e faut qu'on mm -hmm. ait Genghis l'amour à donner. Claire. on l'a dit. Simone parle dans le gendarme. Vous c'est vrai. Oui, yes, tout monde est ok. Complément okay. bientôt. Nous bien recevoir. Simone parle dans le gendarme. Mm -hmm. Donc, pas attendre à ce que vous montrez dans la bataille pays pour changer les Parce que changer pays, ça veut dire que... Ou changer le rapport que l'État a avec la population. Exactement. Changer pays, il dit que conseil de gros qui en face intérêt là. Changer pays, il dit que conseil de intérêt étranger ou décider humain intérêt changer ou. changer pays, il dit que ou appuyer n'importe ou que le pas normal pour que c'est États-Unis, Canada, la France qui gère contrôle la police, la l'armée ou a vle changer ça et ou konnen nan changé ça gen changer pays a vle di que le ou a besoin pour faire un référendum pour adopter une autre constitution ou a besoin pour que ces aspirations demande ça les demandes populaires ça peuple a vle c'est li k'ap passé la donne. ou ça sa sou la mort ou pa ka la donne. et si ne et ronouyen pas de saline mm -hmm. c'était E sa te rappele nou Jou de nesans de Desaline 20 septem mm -hmm. e Desaline li men Sou gade tout parol Desaline yo Esenselman sa gen la den Son parol brav Moun ki pe batay sa Pakan pe bo kote m? Pase batay sa Son batay gen la mo la den Debou pe Debou ap tremble Debou plus an virotoun Ne bo kote kolon yo Pa vin bo kote m? Mwen vle kebe wakote mselman de moun ki brav. E sa de sa line de diwi. Fase batal sa gen brav la don. Ou pen moun ye pi tou wap man yon tere. An kom si ne ki gen 400 milyon, 600 milyon la pou fè chaka an de ya. Ibal mm -hmm. e ki tou wap chanje pe ya. Wotire sa nan men le pi wap met zam sou. Fwa pa yon pou met zam sou moun tou. E sa realite a ye. Kole. O kjod ya la pou ouvri pot la pou Jaspo avine vesti nan pe ya. Fwa kase monopole ki gen na iti ya. Kole. E monopole sa pou kase l fwa gen zam. Pase pa gen gwo boujwa nan iti, pa gen gwo zam lakay yo, pa gen oh, kez gwo zam lakay yo. Se yo gen zam Marcus, gang ba non? <laughs> gen zam nan? Pase lè nèk la. Lè nèk sa yo gen zam men. Lè nèk la li menm li ka fe pou a ou privi. Mm -hmm. Li gen pou e fontye ki vin chèmet chèmetres. Kler. Tavle zil gen posibilite pou l fè tout salve lè entre, yi kompri zam. Lè nèk sa yo, gadi, wè ou ouais, tan de gen sekurite nan piya, gen ge de kote gang baka a. al fe frik an an peyi da iti. Negyo ap mette zam sou gang tou. Ajen e ou gen zam tou. Dok, sou pe man e zam, ou pe se, ou pe mouri, eme se la ka ou bouchita e. Eh? E wè goun, se ou dik di sa e, eh? se yon ne baye kem da kwa avek li. Le jou a yi se kompon ke gelan modan sa kap fet la la, peyi ap chanje, yo da kon mouri tou, e pe kon peyi ap avanse. Ape li... You know jok fè kè gwenè sè li bè nou pa kampè nan pè ya la. E kwen baske nou pè mouri? E kwen baske nou pè mouri? Mè mè kèsyon gang nan, bè rezoul li, baske nou pè mouri tou? E mè, sa ki pase, sa ki pase gasam. E, ou pè mouri wap mouri. Se fason wap mouri an. Paske lòd ou ou pè mouri. Agè, bo blèm tout moun pè mouri, mè. La gang nan ap vide bal la. La nou kiton seri denèg, ap finanse gang. Pou regle zafè payo. Le od ou peyi ya pa kastab paske l pa bon pou yo. Se mouri, wap mouri nan l ot fason kamem. Ege fason mouri, preferè, preferè ou konè son bal ou bien an batay ou te o mouri. Non fason mperdon pi yo, Makis, ou perdi l pon rezon, me se pa reton reton kote pi ou jos rete wap fini, wap de pa fini sou pie. Anan joun publike bou. Anan joun... Oui, nap tout bon bèto, oui, mè, mdakwa a parol ki di ke mè mdap preferè kom si mdadjou ou m viv vant si tan, kwa m si pou an rezo, ke m viv tout tan m san rezo. M ramase paket mwen, koz, abitan pa mize la vil, m prale. Men, map kito na bra pa pa modje, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la vi ak la sante. Bojou bojou so a tout moun, nap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.